E ou nèg, vye dan sa ou wè rache la. Se pa jèn nan manman menm. Manman. Woy, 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 woy. Ey, men manman, li men nan 2000 la. Ah, manman m gen bèl konsa, mesye. Sa ou genyen? Li te rache dan. E ou fout mwen tout fason. Ou ka rache dan? Talè, ou fout mwen tout fason. Ebyen, mèsi. M te kite yon bagay pou ou, ou p ap ka manje. Mwen m ap voye manje. Non, gras a li. Wi. Li pa ka manje, ou pa ka manje. Mwen ki di m p ap ka manje. Li rache dan ou pa gen dan tou. Mwen ki di m p ap ka manje. Dan m ki rache bouch an m la. Prete m grenn kòman m fè. Ou pa ka manje kasav la. Pa fè fason wè dan nèg. Tout sa ou pa ka manje se pa M ap vale l. Kòman menm si m pa ka kraze m vale l. Fè chan. Ban m moutre w. Gad yon koze. Tout sa pa ka manje pa di manje w ap ban m kraze w ap vale. Kòman manje la Bèljik? Wi ban manje la kòman sèl ou ki gen bon. Manje sou pye konsa, toujou sa l ap di la. M se m kraze pou la vale. Kòman m pou ban m kraze pou la kraze w a vale. Ale dan m pa gen. Ou pa gen dan non kraze. Tande, tande. Mwen sa k te pase m nan la va pase w tou. Sa k te pase m nan. Ah, w ap konn jòj. Sa k te pase w. Ah, w ap konn jòj. Sa k te pase m, pale, pale. Sa k te pase w. Mwen yo te rele m nan tribinal, ou sa arete y ap arete w paske w pa t dwe rache yo menm. Poukisa yo te rele w nan tribinal la? Poukisa yo te rele w nan tribinal? Yo te rele m nan tribinal la, vwa ke m te ba mesye a lajan pou li te fè dan pou mwen. Lè li te fè dan ban m, m wè se yon fo dan, mwen menm tou m chache yon fo lajan m bay. Oh, i ba w fo dan, ou bay fo lajan? Wè, wè! Men nou debòde men.